kounye a, apre tout sa k fin pase yo, n pral mouri. Lè w lage tout ti jèn sa yo, sa yo pral fè nan lari a? Gen sèl moun nan ki gen twa pitit, ki gen kat pitit. Imajine w! Mouche Leta ka pran pitye pou nou menn. Pase yo se imen, nou se imen. Lè w lage nou nan lari a, nou pa gen kòb, kote nou prale? Pou lapolis touye nou pou pa nan gang, pou pa nan bandi. Paske si jounen jodi a nou pa gen lòt kote pou nou ale, e la paran nou te fè nou, e la nou leve, e la nou grandi, e la nou granmoun, e la nou fè tout afè nou. Pou lapolis touye nou pou pa nan gang, pou pa nan bandi. Paske si jounen jodi a nou pa gen lòt kote pou nou ale, e la paran nou te fè nou, e la nou leve, e la nou grandi, e la nou granmoun, e la nou fè tout afè nou. Gen moun ki vin la depi lè te gen 17 an, aktyèlman yo gen 70 a 80 ane la. Kòman espas sa rele, espas sa? Jamayik. Gen pa jou li fin avèg la, li pa gen pitit, li pa gen madanm, li pa gen okenn fanmi. Gen timoun ki fèt la tou nan perimèt, nan teritwa la la, ki pa konn okenn fanmi, paran l mouri kite l la. Lè nou kounye jounen jodi a la bandi a gang, peyi a bandi pran l. Li gangsterize nan eta deplorab, vilnerab konsa. Kounye a lè nou pran nou yo, mete nou deyò a, nou pral viv nan yon geto, bandi pral pran nou pou l touye nou. Nou pral viv nan yon geto la, demen si Dye ve, pou lapolis estime se madan bandi, se madan gang nou ye, pou l tiye nou, kòman lavi pitit nou ap pase? E nou pa gen kòb, kay 20 mil, 30 mil, 40 mil. Nou pap travay, nou pa nan komès, nou pa gen anyen n ap fè. Konbyen tan w gen nan espas sa? Konbyen tan w gen nan espas sa? 9 an m gen la. Wi, la m fèt, la m grandi. Konbyen timoun ou gen? 4 pitit. Papa pitit mwen gen 24 an. Nou wè lapolis la, men kisa yo vin fè menm? San avètisman, nan nik rete, yo leve jodi a bay 5 jou de sela, yo depoze yon papye ki di lendi, si nou pa bay teritwa madi a vin raboure nou ap mete nou deyò. Men retire nou an kote nou prale, fò ta ban nou lòt espas ki amelyore, ki an sekirite pou nou met, pou yo mete nou. Yo pa di nou anyen, yo nik rete yo pran desizyon toudenkou, y ap mete nou deyò. Espas sa, èske se yon kan li ye oubyen se yon kote? Se pa kan li ye. Si l te kan, apre 3 mwa oubyen 4 mwa ozanviwon, yo t ap leve moun. Men m di w, gen moun ki gen 60 an sou perimèt la la, gen moun ki gen 70 an la. A kèl ide? Daprè lalwa, depi yon moun fè 10 an sou yon teritwa, lajistis pa ka mete l deyò inapèsi san yon dedomajman. Aba pou ranple! Se pou n al devan, se pou n al devan, al fè travay. Pou n al denonse vye direktè djòl. 23 zan, m gon pitit 4 an, sa m pral fè avè l? M pap pale nan mikwo. Sa m pral fè avè l? Madam, pale nou non, kisa ou genyen nou ap kreye? Mwen menm, mwen pa gen pwoblèm a anyen paske depi lè n te vini an nou te gentan konnen la se pou AN li ye. Men imajine w lè w lage tout timoun sa yo nan lari, sa n pral devni? Valè sa k pase nan peyi a, nou pa janm chwazi antre tèt nou nan bagay ki hors la loi. E kounye a, apre tout sa k fin pase yo, nou pral mouri. Lè w lage tout ti jèn sa yo, sa yo pral fè nan lari a? Gen sèl moun nan ki gen 3 pitit, ki gen 4 pitit. Imajine w! Mouche Leta ka pran pitye pou nou menn. Pase yo se imen, nou se imen. Lè w lage nou nan lari a, nou pa gen kòb, kote nou prale? Nou wè gen lapolis la, kisa yo vin fè menm nan espas la? Lapolis la vin fè konsta, se lòd li, li vin travay tout dwa l. Yo voye l vin fè konsta, l ap fè konsta. Yo ban nou dèle 5 jou, nou pa gen kòb, sa n ka fè? Ki bò n prale apre 5 jou sa? Ki bò n prale pou n pa gen kòb nan men nou? Lapolis yo e travay yo y ap fè, e lòd yo pase yo fòk yo egzekite l. Nou p ap ka al nan bandi. Yo vini la pou yo mete nou deyò nan espas la? Non, yo pa vini pou yo mete nou deyò. Yo vini, yo vin fè konsta. Jiska mentenan, yo pa pichkennen nou, yo pa ban nou kou, yo pa anyen. Yo vini, yo vin fè travay, yo pase yo lòd pou yo egzekite. Men yo ban nou dèle 5 jou. Yo te mete yon papye ki te revele nou apre 5 jou pou n kite espas lan. Men apre 5 jou sa, kote nou prale? Pase jo, pran kamera, vire l la, gade yon lame timoun. Kote n pral avè yo nan lari an? Kote n pral avè yo? Moun pa gen kote pou n ale. Se la n te genyen kòm yon pi bon andwa. Se la n fèt, se la paran nou kite n. Lè w mete nou deyò, ki bò n prale? Mwen menm, m pa konn okenn kote non. E la m fè pitit, e la m leve wi. 23 zan wi m gen nan zòn nan pou leta nèk vin mete m deyò konsa. 23 zan pou leta vini vin mete m deyò, la m fèt, la m kreve, la m fè pitit. Pitit mwen gen 4 an. On lòt teritwa ap ban nou si pou yo leve nou la. On lòt teritwa ap ban nou si pou yo leve nou la. Paske la n fèt, la n grandi, la n leve, jenerasyon jenerasyon fèt la.